se Eliante. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. Ki vlog li ye? Yon bèl ti vlog mwen fè pou nou jodi a. Kote nou pral wè kòman Kela pral chanje cheve l. Oh! Avan m pale sou sa, m vle di nou ke mwen koupe cheve m, ok? M konnen m te di m ta kite yo grandi, bagay sa yo, but m bouke avè yo guys, pou m ap tanzantan fè m ap trese yo, tankou si yo sal la, fè m al lave yo, tèt mwen grate m la, fè m al lave yo, epi fè m tre, lè m fin lave yo, fòk mwen trese yo ti kouri pou m mete anba perik lan. E chak lè pou m al, pou m trese cheve m se yon, kòmsi se yon gwo bagay li ye pou mwen, I'm like, ugh. Pafwa m jis kite yo konsa, m pa menm trese yo menm, epi lè m mete perik lan li parèt bout nan, like, li fè yon mòn nan tèt mwen. Men menm lè m mete kap nan tèt mwen, li still fè doub lan fòk yo trese. So, epi m pa yon moun ki kite cheve m deyò. Nenpòt, depi m ap soti la fè perik mwen nan tèt mwen, bagay sa yo fè m, fòk mwen fè cheve m. So, m deside, m fè Kela koupe yo pou mwen, m kite devan yo, ok, m jis koupe sou kote yo ak tout dèyè a, tankou alawonn kite devan. M ap mete yon videyo la pou nou ka wè, ok, konsa, konsa m koupe l. Like, m ap koupe ni sou kote a, tou de, ni dèyè a, e m ap kite mitan konsa. M te mete l, m mete l sou Instagram, si w pa wè l, se paske w pa swiv mwen sou Instagram, ok. E la w ap pran bon bagay guys, swiv mwen sou Instagram, Eliante7, m ap ekri l la pou nou, sa e non Instagram mwen, n ap jwenn mwen, swiv mwen, e la m poste yon bann bagay, si m pa poste l sou YouTube, ok. So yeah, mwen koupe cheve m, m pa t kapab ankò, so sa m fè kounye a la, m trese de sa m kite devan yo, m trese yo ti kouri. So dèyè yo konsa. Darla di pou m mete, ki rele, yon bagay li fè cheve w curly, li kou yon douk li ye, pou m, li pa douk non, but yon bagay konsa, kou yon pèmanant. Pou fè cheve m curly, m te ka fè yo konsa, pou m mete devan, m di, e m ka kite yo deyò konsa. M di l non, but m poko konnen. Yo jis penyen ti kouri pou kounya la, ok? Paske l pa anpil, m ka penyen ti kouri a, tap tap la, m penyen ti kouri a, m fini. Chak lè dèyè yo vini, m ap koupe yo. Kela ki koupe yo pou mwen, by the way. Lakay la, paske nou konnen tout barbershop fèmen. So Kela ki koupe l mwen. M koupe pa Kela yo pou li tou dèyè a, paske li pa renmen cheve dèyè tèt li k ap anmède l. Babe, you wanna come show them the back of your head? Or we'll show them outside? Ok, deyò m ap moutre nou jan m koupe pa Kela yo pou li tou. Nou tou de fè pa lòt. Ok? So, pou kounya la, guys, Kela pral fè cheve l. Ok? Darla ki pral fè cheve Kela pou li, li pral mete dread. Kela te toujou bezwen dread nan tèt li. So nou jwenn yon alonj ki kwè ki dread. So Darla pral fè cheve l pou li. So nou pral wè kòman sa pral mache. Ok? So nou pral wè Kela pral chanje la. Bondye konn kòman Kela pral chanje a dread sa yo. Ann rete branche. Ok? Pa skip videyo a non. Gade videyo a, guys. Gade vlog lan. Si w Team Eliante vre, w ap gade vlog lan, w p ap skip li pou al wè cheve Kela. Ann pati avè m pou nou ka wè jan m koupe dèyè tèt Kela. Epi nou prale nan hair store a pou nou, nou bezwen yon cheve pou l ka braid. Pou l ka fè ti kouri nan tèt li. Darla di pou l achte yon cheve pou l ka fè ti kouri. So, yeah. Bon, m ale avèk domino yo. Pandan Darla fè cheve, pandan Darla fè cheve Kela, mwen ak Claudel ka jwe domino. Yon bagay kanmenm. Ou konprann? Ok guys, m gen manje nan menm KFC Kela te achte mwen maten an. Sa e rad m gen sou mwen. Yeah. Bon, m montre nou jan dèyè tèt, jan m te koupe dèyè tèt Kela pou li. Nou wè? Nou gen lè pa ka wè byen, but li fè m koupe tout sa yo nèt pou li. Li parèt nwa, but yeah. Li pa renmen lè cheve ap anmède l. Lè cheve yo tout la, l bò kou l, so li fè m koupe yo. Ok. Ok guys, so on y va. On y va. Sa e cheve a ke l ap itilize a. Which one you think? I think this one. Yeah. Ok. Nou sot fè yon bann moute desann la. Apre nou te sot nan hair store a. M jis pa t rekòde, bagay m t ap regle. Bagay pou manman m. Bagay sa yo. So, kounye a la, nou prale kot. M pa konn kòman limyè a sanble la, but kounye a nou pral kot Darla, ok? Mwen ak Darla nou rete nan menm neighborhood, guys, but nou pa rete tou pre a. Nou pa rete tou pre, tou pre a. But nan menm kominote a, jis pa twò pre. Fò nou kondi pou nou vin nan lòt bò a. Yeah. N ap wè lè m rive anndan. So, Darla gentan kòmanse avèk tèt Kayla. Ou te kòmanse vlog? Bondye konn kòman cheve sa pral soti la, I can't wait to see it. M pa ka tann pou m wè l. But yeah. Premye fwa w ap penyen moun blan, pa vin pou mwen. Kouri a pa ka trese, sere. Men tèt ke Darla wi, tout moun fè yon bagay avèk tèt yo. Tout moun fou. Ban m wè dèyè tèt la. Claudel, Claudel te chòv Claudel. M renmen l though, m renmen koulè. Ou pa renmen l Claudel? I like it. Yeah. Kayla, what you think about it? Yeah. But e yon aksidan, that's what I was telling them. Se kisa? Aksidan. Sa k aksidan? Koulè a, m pa t janm. Oh, e pa t konsa w te ou ta pral fè l? Ok. Poukisa w fè l la? Ou fè l pou yon rezon? Ki rezon an? Ki rezon an, Claudel? Men koze! Guys, anben fè la. Fè la. Eliante pa kyè. M pa kyè? Yeah, Claudel gon on porn star li renmen gade, ki rele Pecky. Kounye a l bezwen pou magnet, se pou sa m fè cheve a pink. Gen nwa e vre wi. Gen nwa e vre, ou gen dwa fè l pou sa ou pa menm konnen pou sa w fè l, but e pou sa w fè cheve a. Yeah, it's true. Pwoblèm nan sa li di konsa ke li santi li pa fè pa ka rive menm travay non, kite l pa travay non. Bon bòkò, bon bòkò ki sèt avèk ou a ginen an. Ke la fini. Ke la fini a ti kouri a. Men ti kouri a wi. Cheve Kayla long guys. Yeah. Wè tout sa k rete dèyè m fè best mwen kounya m pral mete cheve a sou li. Oh where's your lighting? Why is it like that? Like what? There's no lighting. It's I know. L ap parèt sou computer a? I don't think it's dark. So dread yo pa long non guys. They're short. They are short. Mete yo konsa. Yeah, yo pa tèlman long. Oh yeah, m gon bagay pou m di nou wi. Sa w di? Non, e pa prank. E pa prank. Non, m pa menm di nou sa nan kamera. M pa paske m poko m pa vle moun yo konnen. Kounye a m sonje. Pale m ap koute w. Men blonde nan wi. Fè yon ti poz de mwen silvouplè. Sorry. Men blonde nan wi. Men blan, blan o dread. Blan dread a wouj. N ap ba yon ti baby hair la. Kayla looks so serious. Waiting for her baby hair to lay. Men blonde nan talè m ap montre nou. Claudel fè manje ke l ap voye kout kiyè la. Ki manje sa ye Kayla? Tilapia avèk diri blan. Tilapia. Pwason, sòs pwason li. Ok. Ok guys, so men Kayla. Cheve a fini. Ok, vire dèyè. Men cheve a, ok. Penyen, cheve a fin penyen, penyen. You like it? Kayla renmen cheve a. Li pa renmen twòp twòp non, but you like it but not too much too much. I know what you're saying. Have you ever had fake hair? Premye fwa Kayla mete fo cheve nan tèt li. Li ban m met fo cheve. Perik? Oh yeah, ou mete perik. Yeah, te mete ti perik. I didn't like that at first. The blonde one? Yeah. I think it's cute. Chaos. Because when you came back here, It's because she doesn't like her forehead, that's why. Ok guys, so mwen avèk Darla pral fè enpe TikTok la. So si w pa gen m sou TikTok, kisa w ap tann? Eliante 7? Yes? Yeah. No. Ok, m ap rekòde kounya la. Oh! Darla ap chanje, Darla ap chanje, so pou nou ka fè TikTok. So jis rete branche pou nou wè sa n ap fè a. Si nou pa tande mizik yo, se paske m pa vle copyright nan sou channel lan. So m ap jis, n ap jis wè n ap fè, n ap fè jès. Ratchet. Ratchet. Bougie, savage, bougie, bougie. It's good, oh. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, Pow, pow. Sorry. I'm making everybody. We killing one person. No, we kill everybody. When I'm in the club, I make it rain. I'm gonna beat that shit up. No, we're not. Let's start this again. Let's just play on 3 seconds. On 3 seconds, as soon as I come through, okay? I like that drop off. Right here. Soon as I come through, I let that chop off. Pow, pow. Chop off. Sorry. Everybody. We killing one person. No, we kill everybody. When I'm in the club, I make it rain. I'm gonna beat that shit up. No, we're not. Okay, okay. Okay. We killing one person. No, we kill everybody. When I'm in the club, I make it rain. And I'm beat that shit. No, we're not. Oh, we off? Where we off? I come through, I let that chopper off. Pow, pow. That's not a chopper sound. Brrr. I'm sorry. Soon as I come through, I kill everybody. No, we tough. We kill everybody. When I'm in the club, I make it rain. I'm gonna pick that up. No, we One more time. Yeah, you distract me. I didn't know you messed up. That's annoying. I think it's the fact you know you recording. Bagay sa, sanble sa. Talè w te vin fò. Blondine Ferdinand pral pèfòm. Hey guys. Hey, you got it, you got it, yep. Se menm bouton pou m fèmen? Kouman tu veux? Li nwa? Menm bouton wouj la? Yeah. Ok guys, so I guess mwen kite vlog lan la, m pa konn si l long, si l pa long, m ta swete l long ase, paske m pa t vrèman fè anpil bagay kot Darla m ye, depi lè nou vin la, oh, nan TikTok. Nan TikTok. That's the club one? Let me see. Oh, I wanna do that. M te vle fè sa. Bon, They're lifting you up. Yeah. Bon, m ale. M ap fèmen vlog lan la, guys. M ta swete nou te enjoy ti vlog lan. Si nou te enjoy li. Like li. M tou fèmen, wi. No, you toujou like, oh, m te bliye fèmen ti vlog la. Pafwa. Depi w wè bagay nwa aparèt, ou mèt konnen se Vlog lan pou fèmen. M te bliye fèmen ti vlog la. M te bliye. M pa fè sa toutan, pafwa. Mwen, m pral montre w. Ok guys, so yeah, m ta swete nou te enjoy ti vlog lan. Si nou te enjoy li, ban m yon like, abòne a channel lan si w poko fè, pou w ka fè pati nan team Eliant lan, epi klike nan ti klòch la pou w ka notifye chak lè m poste yon nouvo video. Bye!